Tout zanmi fanmi yo, m swete w bòn ane, bòn ane, bòn ane, e m swete ou te pase yon bon 31 desanm, ou te byen enjoy ou, e m swete ou gentan bwè soup joumou paw la, ok? E m swete sante pou tonbe bò lakay ou, m swete pou tout rèv ou yo reyisi, m swete tout sa ki bon bò lakay ou. But at the same time, ou konnen ou gen travay pa w pou fè, pou fè ti rèv sa yo reyisi, pa vre? E nan chanèl sa, nou pataje enfòmasyon sou personal finance. So, nou pral pataje kèk bagay nan videyo sa ki kapab ede w avèk plan ke ou gen pou 2022 a pou kapab reyisi, sitou nan pati finans ou an. Ok? So, mèsi dèske w deja ap gade videyo sa, e si se premye fwa ou pase nan chanèl sa, mwen di w yon welcome spesyal. So, nan chanèl sa, mwen pataje enfòmasyon sou business, sou finans pèsonèl avèk sou edikasyon. Ok? Ou kapab subscribe nan chanèl la kounye a la pou fè pati kominote sa ke n ap grandi an. So, hit the bell notification as well pou kapab jwenn videyo sa lè nou poste yo. Ok? E si w abitye a chanèl la, you know what to do, anyen pa chanje, like videyo sa pou sipòte travay ke m ap fè a. Ok? Mèsi, mèsi, m ap vrèman apresye sa. Ann ale! So, se yon reyalite kote ke anpil nan nou toujou fè plan, lè ane ap chanje, nou toujou fè plan pou nouvo ane a, ok? Si se plan finans, oubyen si se plan health pou work out more, oubyen si se plan ou gen plan pou, you know, get a new job, oubyen achte yon nouvo machin, etc. So, nou toujou gen plan. But se yon reyalite ke, kote ke l pwouve ke anpil moun ki fè plan, yo toujou fè plan kote ke li pa janm dire tout ane a vrèman vre. Ok, so nan chanèl sa nou pral pataje kèk bagay ke ou kapab fè pou fè ti, sitou nan pati finans, paske se sou sa nou pale plis nan chanèl la. Nou pral pataje kèk tip ki kapab ede ou oubyen ki kapab fè ti ke ou reyisi avèk plan finans ke ou gen pou ane a. Ok, e gen kèk leson tou ke ou kapab itilize pou lòt kategori oubyen lòt bagay ke ou gen plan fè. But jeneralman n ap focus sou pati finans lan. So nou pral gade yon article kote ke m t ap tcheke telefòn mwen epi m tonbe sou li, m kòmanse li l e m twouve l vrèman, vrèman enteresan paske li rejwenn avèk enfòmasyon m pataje sou chanèl sa. Ok? So article sa se yon jèn dam ki gen 33 zan ki reyalize ke majorite zanmi l yo vin milyonè. So li menm li te bezwen konnen ki sekrè oubyen kisa yo fè pou yo te vin milyonè. So li poze kesyon an paske li menm tou li gen 33 zan kounye a la, men li ta renmen lè l gen 40 an pou l milyonè. Ok, so li gen 7 an pou l milyonè. Sa vle di li bezwen konn sekrè, li bezwen konn egzakteman kisa l kapab fè pou pozisyone tèt li pou l milyonè by the time li gen 40 an. So ann gade ki sekrè yo gen, ann gade 6 nan sekrè ke moun sa yo gen. So premye sekrè a n ap gade, they have an emergency fund. Ok, so nan chanèl sa, m pa kwè m bezwen di l ankò paske nou abitye, si w abitye gade videyo nan chanèl sa, mwen toujou pataje ke li nesesè pou gen yon emergency fund omwen 6 mwa. Ok, kote ke emergency fund sa li kouvri tout bill ou ta genyen si pa egzanp ou ta pèdi travay ou pandan 6 mwa, ou gen yon lajan ki sou yon saving account ki ou kapab itilize pou kouvri tout bill ke ou genyen pandan 6 mwa sa. Ok? So, rezon ki fè emergency fund sa nesesè, se paske si ou ta vin gen yon emergency vrèman, sòf machin ou ta kraze, oubyen ou ta pèdi travay ou. So, li kounye a la, li avèk fund sa, li evite pou al prete lajan labank kote ke ou pral peye enterè sou lajan sa. Oubyen pou al itilize kredi kat, nou konnen enterè kredi kat nenpòt 20, 25% enterè. So, li evite pou pa tonbe nan sa, paske le moman nou konnen sa ke ou tonbe nan kredi kat, li difisil pou soti oubyen pou retire w kò nan sistèm kredi kat lan. Ok? E li koute w anpil kòb. So, se rezon sa, lè w gen yon emergency fund, lè gen yon bagay ki rive, ou ka jis ale al pran nan lajan sa, epi ou take care sa w gen pou take care, epi ofiyamezi ou mete lajan sa back lè ou kapab. Kidonk, ou pa peye okenn enterè anplis sou sa. So, se pou sa li nesesè pou gen omwen 6 mwa saving ki chita yon kote pou ka emergency. So, dezyèm bagay yo fè, yo pran avantaj de benefis ke travay yo ofri. Ok, so they take advantage of employers' offerings. Sa vle di retirement package ke travay la gen dwa ofri yo. Konsa tou ka gen lòt benefis tankou HSA, which m te pale de sa nan yon lòt videyo kote ke sa se yon health saving account. Kidonk travay la kontribye, ou kapab itilize health saving account sa, it's pre-tax dollar. Sa vle di ou pa peye okenn tax sou lajan sa ke yo mete an. Ou ka itilize l pou bagay ki gen rapò avèk, m kapab di sante, is that health? Bagay ki gen rapò avèk. I guess, sante, right? So, si w al nan doktè, ou ka itilize l pou peye whatever sa w gen pou peye a, oubyen ou ka achte medikaman avè l. E ka gen lòt benefis ke travay la ofri tou, just pran yon ti tan oubyen pale avèk moun ki nan HR department nan travay ou an pou wè ki benefis travay la ofri e ou kapab pran avantaj de benefis sa yo. Twazyèm bagay yo fè, se they play the long game. Ok? Sa vle di, yo fè plan kote ke yo konnen l ap pran yo kèk ane avan yo rive vin milyonè. Ok? So yo pa t panse kòmsi pou yo kou, you know, al eseye fè yon bagay vit, demen si yo vle pou yo milyonè. Yo konnen ke yo aksepte pou fè sakrifis, yo aksepte pou disipline tèt yo, pou stick avèk yon process. Ok? Sa vle di yo kontinye save toutan, yo kontinye envesti toutan, sa vle di yo konsistan avèk li, epi tou ofiyamezi se sa kounye a la ki vin ba yo rezilta. Ok? Paske m pale avèk anpil moun ki toujou kòmsi ap eseye fè sa yon lòt moun ap fè pou repwodui oubyen pou eseye fè menm siksè ke moun nan fè a. But it doesn't work that way most of the time. Ou kapab toujou aprann de siksè moun nan, ou kapab toujou aprann sa te travay pou moun nan, but you don't have to do the same thing, same exact thing ke moun nan ap fè a. Ok? Paske chak moun gen chans yo nan lavi a, epi chak moun gen opòtinite pa yo nan lavi a. So li nesesè pou just figure out, okay, you know what? This is the plan I have and I'm gonna stick with that plan. I'm gonna be consistent with that plan. And ofiyamezi, depi w konsistan, ok, m pwomèt ou ke w ap jwenn rezilta. Katriyèm bagay la se they work more than an average person. Kote ke majorite moun gen dwa ap travay 40 hours a week, moun sa gen dwa ap travay 50, 60 hours a week. Ok? So, rezon an se paske avèk, you know, plis travay sa l ap fè, you know, ou deja konnen sa egal a plis lajan. Ok? So, kidonk, moun sa travay di, li travay extra, li travay pafwa weekend, pafwa holiday, just to make that extra money. E lè l make that extra money, li pa just pran lajan sa pou l al, you know, depanse oubyen al enjoy li, li pran lajan sa kit li save li, oubyen li envesti l. Ok? So, kidonk, sa se youn nan abitid oubyen sa se youn nan bagay ke moun sa yo ki te vin milyonè te fè. Yo travay, you know, plis ke majorite moun travay. Senkyèm bagay yo fè, se they have a budget. Now, m pa konn kijan m ka vrèman mete aksan sou sa, sou enpòtans yon bidjè. Ok? So, yon bidjè pa vle di, you know, pou konplike bagay oubyen pou itilize spreadsheet oubyen this and that. Yeah, those might be helpful, li gen dwa fè l pi fasil. But yon bidjè se senpleman ke ou konnen ki valè lajan ki antre, epi ou konnen egzakteman ki jan lajan sa sòti. Ok, se sa ki bidjè a. It doesn't have to be complicated than that. Se jis ou konnen egzakteman kote lajan prale. Ok, so se sa ki bidjè. Sa vle di si pou vin milyonè, li nesesè pou gen kontwòl ki jan lajan ap pase nan men w. Ok, so that's something that nan channel sa, m pale anpil de bidjè e m gen plis videyo m ap fè pou m kapab montre nou diferan fason nou kapab fè bidjè pou fè si at least nou fè sa. Paske if you can't budget oubyen si ou pa okouran ki jan w ap depanse lajan, paske tout bagay sa m ap pataje nan channel la, yo pa vrèman itil ou vre. You have to know how your money is being spent. Ki kote lajan w lan prale. Ok? La ou kapab wè, and I'm sure si w pale avèk nenpòt moun ki gen siksè financially, w ap mande yo, y ap toujou gen kontwòl oubyen y ap toujou gen bidjè, menm si moun nan pa chita chak mwa oubyen chak semèn pou l ap rale yon bout papye, but trust me, moun nan konnen egzakteman ki jan lajan l depanse. Ok? So li nesesè pou gon bidjè si w vle milyonè. Sizyèm bagay ke moun sa yo fè, they find ways to earn more money. Ok? So moun sa yo toujou eseye jwenn lòt fason pou antre lajan, kit se yon side hustle, right? Kote ke, you know, ou gen dwa se yon bagay ou bon ladan, jan m toujou di, epi w al aprann, oubyen ou chaje moun pou fè sa. Ok? Konsa tou, se yon skill ou gen dwa aprann, kit se sou YouTube, oubyen sou Google, et cetera. Epi tou, ou vin bon ladan, kounye a w ap chaje moun pou fè lajan. Konsa tou, ou gen dwa chèche yon dezyèm travay pou antre lajan, oubyen ou gen dwa kòmanse yon biznis. Sa vle di, moun sa yo chèche fason pou antre plis lajan. Ok? Lè konsa, li vin akselere an pwosès pou vin milyonè. Ok? Paske sa ki enpòtan, you know, if we go back to number 5 nan bidjè a, sa vle di, once you figure out depans, ou figure out ki valè lajan w ap depanse chak mwa, kenbe depans ou nan nivo sa, omwen at least pou tout ane a. Ok? Lè konsa, ou chèche fè plis lajan. Sa vle di avèk plis lajan sa, kounye a la, ou kapab envesti plis ladan li. Ok? So, jeneralman, sa m fè mwen menm, once I figure out, ok, ki nivo depans mwen ye. Ok? M kenbe nivo depans, sa vle di m kenbe lifestyle mwen nan menm nivo a. Ok, sa vle di si m konnen m al nan restoran de fwa nan mwa, m al nan restoran de fwa nan mwa. Ok, si m konnen tou, bill mwen egal a tan, bill mwen egal a tan chak mwa. Ok, so m fè si m kenbe tout bagay sa yo konsistan. Sa vle di menm si m ta vin fè plis lajan nan yon lòt bagay kounye a la, m pran lajan sa, mwen envesti l. Ok, kote m pral di m pral chanje mòd de vi m oubyen m pral ajoute plis lajan ke m ka depanse nan sa m vle, se nan pwofi ke m fè nan lajan ke m envesti an. Ok, sa vle di si m envesti 100 dola epi li ban m pwofi 50 dola, sa vle di se 50 dola sa m ap pran kounye a la m pral depanse l nan nenpòt sa m vle an. Ok, so se konsa mwen menm pèsonèlman mwen fè li. Ok, once again, m kenbe depans lan nan menm nivo yo ye an, epi tou mwen envesti. So kounye a la pwofi m fè nan envestisman se li m vin mete kounye a la nan bokit pou m depanse a, mwen m ka depanse plis. M ka al nan restoran 3, 4 fwa. M ka soti this and that. But I'm not gonna add more to my expense until envestisman m lan ban m pwofi pou m depanse. So personally, that's how I do it. M panse se yon bon abitid tou, kote ki, yes, you have to find ways to make more money, but lè w fè plis lajan, envesti plis lajan sa, pa increase your expenses. Okay? So those are the six things that this young lady learned from talking to her friends ki vin milyonè. Ok, so se 6 bagay sa yo ke l aprann nan men zanmi l sa yo ki te vin milyonè. E m panse yo vrèman enpòtan, sitou ane ap kòmanse, ou menm ou kapab adapte menm 6 bagay sa yo, kidonk pou travay sou yo, epi w ap wè, pou ane an, financially you're gonna have a successful year. Financially you're gonna reach your goal. Si toutfwa ou mete sa yo an aksyon. Ok? So se sa m te vle pataje, jan m di nou, nan channel la m gen anpil videyo m ap pataje plis enfòmasyon parèy, ok, kote li kapab ede w fè siksè nan your financial life. Ok? So mèsi dèske w pran tan pou gade videyo sa. M swete ou te aprann yon grenn bagay nan videyo sa. Ok? Si se premye fwa w pase nan channel la, ankò avan videyo a fini, si w poko subscribe, subscribe nan channel la kounye a la and hit the bell notification pou lè m poste videyo pou kapab jwenn yo oubyen pou kapab jwenn yon reminder pou di ok m poste videyo. E si w apèt sa channel la, like videyo a, kòmante tou, fè m konnen ki plan w genyen, pou ki financial plan ou genyen pou 2022 an. Ok, e èske gen kèk nan bagay sa ou deja ap fè, oubyen kisa ou gen plan pou travay. So, kòmante, fè m konnen, pou m kapab dyaloge. Ok, so mèsi, mèsi dèske w gade videyo sa. E pa bliye share videyo a tou avèk kèk fanmi ak zanmi. Mèsi.